Byenvini sou chanèl Her Design Creations. Mèsi a ou menm ki pase vizite nou. Mèsi pou sipò ou. Pa bliye bay videyo a yon like, yon j'aime, epi yon pataj. Se youn nan meyè fason ke ou kapab sipòte nou. Guys, mwen pote yon lòt bèl, yon lòt bon bon jan tretman pou nou. Mezanmi, tretman sou tretman. Guys, jan n ap gade a la, mwen pral itilize 3 poud sa yo. Poud kanèl, poud jiwòf, epi poud kafe, siwo myèl, epi lwil sa, se lwil natirèl mwen ke mwen fè pou grandi cheve mwen menm avèk ti fi m nan. Se yon tretman ekstraòdinè, yon tretman pwisan. Nan yon lòt videyo ke m te fè avan sa, mwen te pale avantaj de kisa kafe fè pou cheve, kisa kanèl fè pou cheve. Donk, m ap mete bout videyo sa nan fen videyo a pou kapab wè videyo sa ke m te fè, yon likid, yon losyon, yon leave-in conditioner pou cheve an. Jan nou sot wè an, nou wè mwen pran yon tablespoon, sa nou wè se yon mezi, ki se yon tablespoon, ok, de yon poud lay lan, I'm sorry guys, poud kanèl lan. Epi m pral fè sa tou pou poud jiwòf lan, epi mwen pral fè sa osi pou poud kafe an. Epi apre sa, mwen pral fè yon melanj, guys, kote mwen pral vide siwo myèl ladan l, ok? Mwen pral mete siwo myèl, mwen pral mete yon ti lwil, epi mwen fè yon sòt de mask, ok? Yon sòt de mask ansanm avèk li pou rasin cheve m sèlman. Mwen mete l nan rasin cheve m, mwen byen masaj li. Toujou asire ke nou byen masaj cheve nou pou kapab sikile san, li ogmante sikilasyon e sa koz san sikile nan po tèt lan e l ap pou tretman ap byen fè travay li. Dakò guys, se sa mwen pral fè la, se melanj sa ke mwen pral fè pou cheve m. Epi touswit, men mwen asire ke mwen lave cheve m dabò. Ok, mwen pral montre nou nan tout sa nan ti bout videyo a. Mwen pral montre nou kote mwen lave videyo a, kote mwen lave cheve m. Epi kòman mwen aplike ti tretman sa nan cheve m. Rete swiv videyo a, guys. E ankò m ap di nou mèsi, mèsi paske w te pran tan pou te gade ti bout videyo sa. Rete kontinye branche e ankò pa bliye klike sou ti klòch lan pou nenpòt lè nou poste videyo pou w kapab resevwa notifikasyon a chak fwa nou lage yon nouvo videyo. Mèsi ankò, guys. Rete swiv ti bout videyo a e rete branche pou lòt videyo ke nou gen pou nou poste. mes amours, sa se cheve m, yo gen yon semèn yo lave. E depi m fin lave yo, m tou mete fil la nan yo, mwen pa anmède yo, se konsa mwen pwoteje yo. So, se sa k fè nou wè yo konsa. E nou wè yo trè bèl. Yon semèn depi yo penyen konsa, yo tou lave. Depi cheve m lave, yo toujou, I don't know, yo toujou antre, men an menm tan yo trè bèl. Yo trè bèl e m toujou asire ke mwen toujou flite cheve m avèk likid leave-in conditioner oubyen losyon ke m toujou moutre nou ke m fè yo. Epi tou m toujou mete yon ti lwil apre sa. Ok, chak 2 oubyen chak 3 jou nan semèn nan mwen toujou fè sa. Nou wè cheve an bèl, li trè nwa, nou wè. Ok, li trè nwa yon semèn e po tèt lan bèl, li an sante. Mwen pa janm gen bagay ke yo rele kap lan, paske tretman yo, yo evite w gen kap, yo, tèt mwen pa janm grate, m pa janm gen sa k rele gratèl lan guys, paske tretman mwen fè yo, se bagay ki bon pou cheve. Ok guys, so mwen pral lave cheve m, mwen detrese yo. Tankou se chak semèn mwen lave cheve m, ou menm, ou pa oblije lave yo chak semèn. Men mwen gen videyo YouTube ke m gen pou m fè. Anplis fòk mwen, m ap eseye anpil tretman pou m konnen kisa egzakteman ki travay pi byen ke lòt, ki fè cheve a pi byen, konsa pou nou kapab kontinye pote pwodui natirèl pou nou guys. So, m pral lave yo tou trese, ok, se sa m pral fè. Nou wè m pa rale yo, mwen pa itilize okenn peny, paske pou evite twòp cheve soti pandan yo sèch la. M pral lave yo konsa guys, tou trese. Nou wè jan yo bèl, trè woulèt. Yo trè trè woulèt. Pwodui mwen itilize guys. So, mwen pral lave yo tou trese konsa, epi lè m fin trese yo, nou pral wè kote mwen mete tretman nan cheve m, mwen byen masaj li, epi apre sa mwen kite tretman pou yon 30 minit nan tèt mwen, epi apre sa mwen lave cheve m byen lave pou m retire tout kras yo nan cheve m, epi mwen pase yon conditioner, yon rens, ok, yon rens nan cheve a. Nou wè cheve m bèl guys, pwodui yo trè, yo fè cheve yo bèl, anyway. Fòk mwen koupe pwent cheve m, pou konnen m pa rale yo, so sa k fè nou wè sa ap pandje. So, antouka, rete swiv rès videyo an guys, nou pral wè kòman mwen itilize pou tretman nan cheve m. Nou wè, mwen sot lave yo. Ok, mwen sot lave yo, so yo antre, cheve mwen mwen antre, epi yo lave yo antre, antouka, sa pa fè anyen, pito yo idrate, epi yo antre, olye ke y ap kase. Ok guys, mwen gentan lave yo, epi mwen pral aplike tretman nan cheve m, nan rasin cheve m guys, ok, nan rasin cheve m sèlman, mwen byen masaj li pou 30 minit, epi apre sa mwen lave cheve m. Antouka guys, m ap di nou tout mèsi paske ou te pran tan pou te gade ti bout videyo sa ankò, pataje l pou mwen mes amours, sipòte chanèl lan, e nou di w mèsi davans paske ou chwazi fè sa pou nou. Enjoy guys, mèsi, bye bye.